Ok, donk sa. So comment down below. Oh! Respè se pa yon kado ke l ye. Se yon bagay ke ou pwokire. Sa vle di ke se yon bagay ou bay obligasyon pou yo ba ou. Selon fonksyonman ou, selon jan ke ou respekte tèt ou, selon jan ke ou respekte moun. Men lè n gade yon jèn, swadizan yon animatè, k ap prezante moun, prezante yon emisyon ki petèt popilè, pou yo envite l nan yon fèt e se konpòtman sa pou l afiche kote ke timoun ap gade l, kote ke y ap filme l, ke li pa wè, e misye montre w tou se yon bagay li ne avèk li visye. Just si yon nèg pa t ne visye, franchman li pa t ap gen astis sa pou ke li pran nan gato a jan ke l pran nan. Gade byen kòman misye fè bagay la. Se yon bagay ki raz, se yon bagay ki inesplikab pou Fredly Jean Baptiste afiche yon tèl konpòtman nan yon aktivite yo envite l. E li fè l vrèman, vrèman pwofesyonèl. Sa se yon bagay misye ne avè l. Just, m sonje Mazora te lage yon bagay, li te di ke Fredly Jean Baptiste fè yon emisyon pou l kab mache manje kay moun, pou l fè visye. Sa a la, misye pwouve l. Sa, pa gen manti nan sa, pa gen komik nan sa, sa li apwouve. Gen, misye apwouve l, lè m di l apwouve la, l apwouve l pou tout bon. E nou vle ke jenès la, li menm li kòmanse konprann sa yon jan. Just chak, ou dwe gon fason ke w afiche w lè yo envite w yon kote. Ebyen nou menm nou se Exaleur, misyon nou se veye sou jenès la, pou konn kòman pou l afiche l lè yo envite l yon kote. Menm Bib la di sa, ou pa dwe pi saf, pi ava lè yo envite w ke mèt manje a oubyen mèt òganizatè a lè yo envite w nan yon bagay. Pa bliye, ban m yon like, sa ap fè n plezi.